te byen prezan nan siyati akò pou Dermalog pou fè kat sa a ke nou sonje deja ke Lakou dè Kont te rejte pa de fwa, men kanmenm, piske se yon Leta, yon repiblik bananyè ke yo aplike e ap fè kat jounen jodi an san enstitisyon de kontwòl ki la pou l verifye validite, pou l verifye legalite, pou l verifye lè nòm e pwosedi si yo respekte, malgre avi defavorab. Men kat ap fèt, se senatè Latortue ki fè n konnen skandal sa yo, nou pa t ap janm konnen yo, avèk anpil lòt ankèt ankò, ke se swa sou afè elikoptè ki ap bay milyon pou elikoptè ki pa menm vole pou yon peyi ki gen moun nan eta sila. Alò, se chèf sekirite l, jan nou sot di w lan, responsab sekirite, kowòdonatè nasyonal pati a, Youri Latortue, ke yo te asasine, jan w konnen. Fineray Elias Eric Diogène ap chante madi 27 oktòb la k ap vini la nan Sacré-Cœur de Turgeau à 10 heures du matin. Et pour tous ceux qui souhaitent lui rendre un dernier hommage, l'exposition se fera à l'Ange Bleu à partir de 8 heures du matin. Rico, qui était un bon père pour ses enfants et un fils dévoué à ses parents, a été exécuté, comme on l'a dit, le 12 octobre 2020, près du siège central du parti. Il était aimé et respecté de son entourage. Son départ prématuré laisse un grand vide pour tous ceux qui le connaissaient et l'appréciaient. Et donc, nou prezante senpati nou a fanmi ni, a alye afekte pa dèy sa a. San nou pa bliye tout ekip AAA, senatè Latortue, tout staff dirijan pati sa a, Rico, ke yo p ap bliye, y ap kontinye misyon l te bay tèt li, ki se toujou defann dwa moun ki pa ka defann tèt yo. Yon jou kanmenm, AAA swete ke Rico, Elias Eric Diogène di Rico ap jwenn jistis li. Epi, mezanmi, ensekirite ap vale teren depi kèlke tan nan peyi a. Se yon preyokipasyon majè. E nou wè yè swa, bon, m pa gen lè a presiz, men pwobableman vè 9 è edmi, 10 è, genyen kolaboratè nou, zanmi nou nan radyo a, Michel Joseph, ki ta pral lakay li aprè l fin travay, bandi brake li, pran tout sa l te gen sou li, telefòn ni, bous li, bon, m pa kwè y a pral jwenn gwo bagay, Michel pa gen gwo lajan, men yo, se yon sitiyasyon ki sikolojikman deranjan pou nenpòt ki moun, lè w konn nan ki peyi w ap viv, sa k ka rive. Donk, il est sorti sain et sauf, sain et sauf, donk, se sa lesansyèl, dotan ke kidnaping ap fè raj, gen dwa se pa te pran, rale zam, pran sa l gen sou li, gen dwa se te tou tiye l oubyen pati avè l pou y al mande, pou y al mande lajan pou li. Alò, Dieu soit loué, Michel Joseph, yo pa t atante a vi li. Donk, li soti, se sèlman bagay ke l te ki te gen sou li ke yo pran, men vrèman yon sitiyasyon regretab ki mete moun plis enkyè. Yè, on en a parlé à Intersection, n ap di sitiyasyon estresant ke moun ap viv nan peyi sa a depi kèlke tan, e pa sèlman akoz de bandi k ap ransonnen moun, akoz de kidnaping, men se yon sitiyasyon densekirite jeneral ki met tout moun ap reflechi tout chak tan, chak lè w gen pou pran lari a, ou gen konbyen kesyon pou poze tèt ou, e strès ap fin depafini n, gen yon seri de maladi ke Ayisyen ap fè jounen jodi an, e Jonino Goda ki mete nou live. Eben, se di a strès tankou de maladi kadyovaskilè. Se vre nou pa gen chif yo lontan, men lè n ap gade jounen jodi an, kantite moun k ap fè sik, k ap fè tansyon, k ap fè tout lòt maladi kè, e m pa panse ke pousantaj la te osi elve lontan, lè nou t ap viv nan yon peyi ki te gen sekirite, m t ap pale sa lontan, e kote, pa egzanp, e m sonje lè m sot, lè m pral fè sizyèm segondè Pòtoprens, e ke nou desann avèk paran n sou gran ri a, n ap apante magazen an magazen pou achte chosèt, achte chemizèt, achte soulye pou al reprann ti valiz ou, liv ou. Lè konsa, ou pa menm konn kote w ye anba lavil la, w ap mache sou galri magazen, se rantre nan sa, rantre nan sa, sòti nan sa, epi apre a ti sachè w nan men w, pran ti kamyonèt ou pou monte lakay ou. Se te vi a. Men jounen jodi a, yè mwen fè yon ti pase anba lavil, se sov ki pe, se sov ki pe, lavil la vin tounen yon dezè. E se sa k fè mwen felisite kèlke enstitisyon, tankou premye minis lan ki te di li menm fò l al travay e Bisantnè, menm si kanmenm li ka ale avèk gwo sekirite l, men kanmenm se ankourajan. Sa l ta dwe fè, se fè an sòt ke lòt moun ki pa gen gwo patwouy dèyè yo, ki pa gen gwo bakòp dèyè yo ka ale tou. Antouka, BRH tou, konpliman, BRH pa t fui menm jan yon seri de lòt enstitisyon, yo ret anba a, yo vrèman byen bati l e yo vrèman òganize anba a, e m panse se yon bon egzanp, petèt ke nou ka espere yon lè n a reprann e ba lavil la, e piske tout peyi gen downtown yo, nou menm pa nou an nou livre l a bandi, se fatra, ou wè nan ki kondisyon moun ap viv, e m te di yè, menm yon kochon ki respekte tèt li p ap viv nan fatra, mwen wè sou gran ri an alan vè Pon Wouj, e sa k fè m te di m pa wè kote pou prezidan Jovenel Moïse vin fè diskou nan mitan pil fatra malabou sa k gen anba a, se sa pa menm fè fyète a pyès moun ki ka di ou prezidan on peyi epi pou w ap dirije nan kondisyon sila a, peyi livre a li menm. Alò, jisteman nan ribrik ensekirite a, pa bliye genyen Wolf Hall, ki gen ti non Wolfy, jèn antreprenè ke nèg yo kidnape. Bon, bandi yo tèlman alèz kounye a, yo fè menm jan ak gran peyi. Ou konn wè nan gran peyi kote teworis yo ap frape, lè yo atake on kote, yo sote on kote epi yo revandike l. Yo mete kagoul nan tèt yo, yo revandike l, yo di w se mwen ki sot fè tèl atanta ki touye kantite moun. Enben, isi, bandi yo tèlman alèz, yo revandike anlèvman kounye a. M tande s on sèten Ti Lapli ki di ke Wolf nan men ni, e sa k pi rèd, depi mardi dènye, on est déjà samedi, e madanm ni, ke san dout nou pral pèmèt nou tande toutalè, nou pral pèmèt nou tande jèn epouz li, ki s on pwòch dayè d on kolaboratè n nan radyo a, eben, k ap eksplike nan kondisyon ke sitwayen an, Wolfy, te anlve, pwobableman nan zòn Riyèl Alèt, e depi lendi dènye, e yè, mwen renmen reyaksyon moun yo nan Kafou ki montre yon jès de solidarite san parèy, dè dizèn de, plizyè, anfèt, m pa t gen chif egzak, men m panse yo te dizèn ou plizyè santèn ki te sot nan lari dè Kafou a pou yo egzije liberasyon de Wolfy e madanm ni, e manman de pitit li, e ki ap eksplike trayi li, ki dènyè fwa ke l te an kontak avèk sitwayen an. Il est rapporté, mwen pa t tande l, men yo di Ti Lapli di se depi jiyè prezidan Jovenel Moïse voye yon ti grapday pou li. Donk se nòmal kounye a kòb yo fini e pouvwa a pa voye anyen ankò. Donk pou yo rekòmanse kidnaping nan. Donk nou konprann ke s on cercle vicieux e nou te toujou di l, èske yon pouvwa, paske nèg sa yo se gwo lajan yo abitye, èske n ap toujou gen yon pouvwa k ap voye kòb tout tan bay bandi? Eben, se nan sa ke n rive la a, e depi yo pa jwenn ni, se pòdyab malere sitwayen pezib k ap goumen pou yo bay lavi, paske yon nèg k ap fè biznis Kafou, se yon nèg k ap eseye kreye anbyans, kreye distraksyon epi bay travay tou a de anpil moun ki nan nesesite pou sa. Alò, moun yo manifeste toutalè, nou espere pèmèt ou tande madanm ni k ap lanse yon ènyèm kri de detrès pou mari li Wolf Hall, Wolfy, e ke yo kidnape depi lendi dènye oswa nan zòn Riyèl Alèt. Antouka, se la ke dam nan te gen dènyè konvèsasyon avè l. Nou te wè ke plizyè radyo nan kapital la te mobilize, ikonpri Entèseksyon e Radyo Karayib an jeneral, piske se nan tout edisyon nouvèl yo, on en a parlé, e se ansyèn glwa di foutbòl ayisyen Johnny Descollines ki te jwe nan Violette Athletic Club, ki te fè bonè seleksyon ayisyèn de foutbòl la tou, ke yo te kidnape. Alò, vwala, se kòm un seul homme, sosyete a, m ta kab di w lansanm de la kominote foutbolistik, ansyèn glwa, sa k ap jwe kounye a, se tout ki te leve vwa yo. Dayè, nou te tande yo isi a avè n nan emisyon Entèseksyon jedi dènye, ke se swa laktyèl sekretè jeneral de la Fédération Haïtienne de Football, e n ap pale de Carlo Marcelin, nou tou salye doktè Yves Jean Bart tou, ki kote li ye a, te ap fè kontak tou, ap fè anpil kontak, doktè Jean Bart, nou salye w, nou pa bliye w, menm si nou pa pale souvan, men konnen ke ou nan kè nou, nèg pa. Epi, genyen Wilfrid Montilas, plizyè lòt ankò, te genyen Gabriel Michel, Tigana, anpil lòt sitwayen ki te entèvni nan emisyon sa a pou te mande, e Beauvoir Etienne, nou pa ka bliye w, Beauvoir, paske Beauvoir, tou jiska 2 zè, 3 zè di maten, Beauvoir te an kontak avè n yè maten pou te anonse n liberasyon de Johnny Descollines, e nou aprann anpil bagay sou kesyon sa a. Premyèman, dayè sa te parèt nou biza. Johnny Descollines ki se woulib li t ap pran epi w kidnape l. On nèg ki prèske pa gen posiblite pou l, m pa konnen si machin, li gen yon machin an eta, pou se woulib l ap pran, epi nèg sa a kidnape. Epi pou sa nèg sa a te fè pou foutbòl ayisyen, pou l te kidnape. Antouka, nou pale anpil, e sa rive nan zòrèy bandi yo. Alò, jan nou te wè Iter ki t ap remèsye yo, mwen m pa vle remèsye bandi. Se yon lòt metye pou n al aprann. Sa a, li vrèman pa bon. E ou mete on strès kay moun yo, on presyon psikolojik tèrib. Moun sa yo pral viv avèk on twoma. Se ni moun ki kidnape, ni fanmi, ni foutbolè k t ap tann li. Bagay sa a rete on twoma pou yo. E se bagay sa a k ap fè ke w wè Ayisyen ap kite peyi a pa bann, pa pakèt, paske yo pè pou demen se pa tou pa yo. Sètènman, se pa kouri kite peyi a, se mete fòs nou an sinèji pou nou lite kont fenomèn sa a, pou nou bay presyon bay otorite yo, menm si nou konnen yo p ap regle anyen, men se yo k la pou bay sekirite, dotan ke yo byen peye pou sa. Nou pa ka dakò pou sitwayen se kouri kite peyi, donk n ap viktim anba kidnaping. E yo aprann nou ke se de jèn, de jèn, timoun pratikman ki fè kidnaping nan, timoun piti, e de jèn adolesan pou la plipa, e ki kidnape lè timoun sa yo, lè timoun sa yo ap fimen tenten, e lè, m ta kab di lespri yo, lè sèvèl yo griye, yo san zeta dam, yo pa konn, yo pa bezwen konn kiyès ou ye, bon, yo ta ka menm tiye w. Donk, lè y ap tande, se lè y ap aprann kiyès ki Descollines, yo pa menm konn anyen de Descollines, yo pa konnen bagay konsa, e se la m di w nou tout ekspoze, ke w rele Jean Monard, ou rele entèl, ou rele entèl, ou rele Pierre Espérance, ou rele André Michel, ou rele Moïse Jean Charles, sa yo, non sa yo gen dwa pa di anyen pou yo, paske se fimen y ap fimen, epi yo rantre nan lavi a tou konsa, nan siye machin, ap rale tinen depi tou piti, donk yo pa konprann anyen nan sosyete a, yo san zeta dam, tout moun se menm devan yo, donk se afè lajan y ap regle, epi tou yon moun pa vle di anyen pou yo, lavi pa yo pa vle di yon bagay. Donk vwala, dans une certaine mesure, m ta ka menm konsidere yo kòm des victimes de sosyete a, paske se nou menm ki wè yo tou piti ap grandi konsa, nou pa fè anyen, nou kite yo vin des criminels endurcis de demain, epi se yo ki lakòz ke jounen jodi a, tout moun ekspoze, anpil moun oblije kite peyi a. Yè, m t ap pale de yon seri de lekòl ke w te konn konsidere kòm elit an tèm de frekantasyon yo, de pitit boujwa, gran nèg, e pwofesyonèl, de gwo responsab administrasyon, antreprenè, enben, se yon lòt klas moun kounye a ki nan lekòl sa yo, piske tout moun sa yo, y ale viv lòt kote, paske yo pè pou sekirite yo. Èske ou ka gen kat timoun epi pou w mete yon lame sekirite dèyè yo chak pou mennen yo lekòl? Ou pa kapab. Donk se sa k rive ke n ap poze tèt nou kesyon, ki pwochèn jenerasyon nou pral genyen la a, kan tout eleman pitit klas mwayèn nan, yo tout oblije kite peyi sa a pou y al vers d'autres cieux, paske nou deside ke n ap livre peyi sa a, e ke n o bandi, e ke dayè si w ap swiv Pòtoprens depi w wè l fè 7, 8 è, 9 è di swa, eben, il y a pas âme qui vit, e peyi a blanch kon blanch blanch, tout moun ap kouri rantre, se nan sitiyasyon sa. Donk, e sa k pi etonan nan istwa a, yo aprann nou se yon machin sèvis de Leta avèk jiwofa ki te kidnape foutbolè a, ansyèn glwa la, ansanm avèk moun ki te ba l woulib yo tou, paske machin nan pa t pou li. Erezman, tout libere, men lè nan negosyasyon yo fè yo konnen, yo wè ki moun ki Johnny an, piske tout moun ap rele mande pou li, yo tande tout radyo ap pale de li, yo di yo p ap lage l blanch konsa, fòk gon ti jès ki fèt paske se yon gwo ris li ye pou yo. Bon, nan kotize, nèg yo pote yon 60 000 dola ayisyen, 300 000 goud, 300 000 goud, e yo lage l vè 1 è 30 di maten, bò Piyay Market la. Dayè, sa te dwe fèt depi pi bonè, 11 è, minui. Yo fè moun yo ap monte desann, chak lè pou y al vin bay li, yo wè yon patwouy, yo wè yon machin polis, yo difere l, epi finalman se 1 è 30 ke yo lage sitwayen an. Vwala reyalite, e gen yon bann lòt sitwayen ankò, paske semèn sa a te patikilyèman rich nan fenomèn kidnaping nan, e se sa k fè nou wè yon kolektif dèzavoka, Collectif des avocats pour la défense des droits humains, CADOA, ki mande yon grèv, ki fè yon apèl a la grèv jeneral pou lite kont fenomèn kidnaping sa a. Nou konprann yo, piske li pa nòmal, sa k ap pase a, nou pa ka aksepte l. Donk, le Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme lance un cri d'alarme face à la recrudescence des cas de kidnapping et appelle les Haïtiens à entrer en grève à partir du lundi 26 octobre 2020 en vue de forcer les autorités à assumer leurs responsabilités en établissant un climat de sécurité dans le pays, lit-on dans Gazette Haïti. En effet, l'assassinat crapuleux de Maître Monferrier Dorval au mois d'août, celui de l'étudiant Grégory Saint-Hilaire en octobre et plus près de nous, le 21 octobre dernier, l'enlèvement, libéré depuis, de l'ancienne gloire du football haïtien Johnny Descollines a suscité l'indignation au sein de la population. C'est en ce sens que le collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme, CADOH, a appelé la population à entrer en grève à partir du lundi 26 octobre prochain en vue de forcer les autorités dont la mission est de protéger la population à assumer leurs responsabilités. Nan yon entèvyou ke yo akòde a gazèt la, pòtpawòl Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme, Mèt Arnel Rémy, ke n te tande sou Karayib yè tou, a exprimé son ras-le-bol face au climat d'insécurité généralisé et la gangstérisation du pays sous le regard passif des autorités du pouvoir. Il a appelé la population dans toutes ses composantes à adhérer à cette grève dans l'objectif de dire non à l'insécurité. Selon les chiffres communiqués par diverses organisations, plus de 124 cas de kidnapping auraient été enregistrés dans le pays du 1er janvier au 31 août 2020. Parlant justement de statistiques établies de kantite moun ke yo touye bal a la tèt nan manifestasyon pou ane ki pase a rive jounen jodi an, de kantite anlèvman, de kantite moun k ap mouri an jeneral, ke plizyè òganizasyon, don RNDDH, fè sòti, nou te wè nou p ap dòmi, fè yon bèl travay, repètorye tout ka sa yo, epi pou yo mete l a la face du monde, mete yo sou de bandwòl ke yo afiche toupatou nan peyi a, eben, moun ki sètènman genyen a ganye nan bèl endistri kidnaping, anlèvman, tiri sa yo, sanble se yo menm ki rantre nan mouvman la pou retire bandwòl sila yo. Sètènman, n ap gen denonsyasyon nan emisyon Ranmase Maten an. Epi, lòt fè nan aktyalite a, piske nou pa pral kite ensekirite a, n ap pral tounen toutalè sou li. An nou di ke prezidan Jovenel Moïse fè yon entèvansyon yè pou li yon adrès a la nasyon pou l anonse ke p ap genyen eleksyon avan l'adoption d'une nouvelle constitution. Jovenel Moïse, sa enteresan anpil. Président de la République la, Jovenel Moïse, s'est adressé à la nation dans la soirée du vendredi 22 octobre 2023 octobre 2020. Lors de cette adresse à la nation, le chef de l'État a annoncé qu'il n'y aura pas d'élection dans le pays, pas avant l'adoption d'une nouvelle constitution. Les élections n'auront pas lieu, pas avant l'élaboration d'une nouvelle constitution. Telle est la déclaration faite par le président de la République, Jovenel Moïse, lors d'une adresse à la nation hier soir, jan nou sot di w li an. Selon le président Moïse, cette nouvelle constitution doit s'adapter à la culture haïtienne, elle doit être simple et facile à appliquer, doit permettre au pays d'être bien gouverné sans divergence entre les trois pouvoirs. Lors de cette nouvelle sortie, le locataire du Palais national promet la tenue d'un référendum irrelatif. Le pays aura besoin d'une nouvelle constitution qui sera adoptée, adaptée aux exigences et défis qu'attend la nation en ce 21e siècle, tout en conservant cet héritage démocratique que la Constitution 87 nous a donné, a écrit Jovenel Moïse. Dans cette même lancée, Jovenel Moïse a profité de cette adresse pour féliciter tous les acteurs qui ont mis leurs intérêts de côté au profit du pays. Il est temps et grand temps de mettre fin à cette machine d'instabilité pour permettre au pays de renaître de ses cendres. On ne doit pas rester les bras croisés et regarder le pays disparaître, a dit Jovenel Moïse, dont les propos sont rapportés par Van Bef Info. Alò, Jovenel Moïse la enteresan anpil. L ap, kounye a, li fè bak sou eleksyon rapid la, paske l wè CEP la toujou dan lenpas, malgre l enstale l, yo pa janm ka prete sèman, men l pa di anyen sou kiyès ki pral asire referandòm sa a. Èske se CEP sa a, epi li pa di ki atik li te li nan konstitisyon an ki te di l CEP ka fè referandòm. Se yon bann kesyon n ta ka poze prezidan an sou adrès a la nasyon nan, e li di yon bann lòt pawòl ke nou bezwen gen repons a yo. Pa egzanp, lè l pale d anpil aktè politik ki deside mete de kote e tout divèjans, sa vle di se kòmsi li an negosyasyon avè l. La ankò, nou pase e nou panse ke fòk ke prezidan Jovenel Moïse ta di avèk kiyès ke l ap negosye konsa. Li pale de eleksyon kazèk azèk, e gen Serge Pierre-Louis, notre ami Serge Pierre-Louis. Serge, m ap lage l jan w lage l la, li di nèg sòt o Serge wi, SPL. W ap pale de ou pral fè on lòt konstitisyon. Epi w ap pale de moun ki pral kandida kazèk azèk. Sa k di w nan nouvèl achitekti an, nan konstitisyon k pral vini an, ap gen bagay sa yo? Sa vle di se met la charrue avant les bœufs. Donk, Jovenel Moïse ap pale de yon bagay ke l montre menm li menm li pa kwè ladan l, piske ou di se fò konstitisyon adopte avan w gen eleksyon. E w ap pale de eleksyon pou kazèk azèk. Sa k di w, anben, se yon konstitisyon ke w ekri deja. Sa k di w ke nan nouvèl konstitisyon sa a, n ap gen achitekti sa a? Mèsi Serge, e m sonje sou kesyon sa a tou, gen Mèt Sonet Saint-Louis ki te releve anpil enkoyerans, anpil dezòd nan arete menm ki te enstitye premye konsèy elektoral, bon, CEP, ke moun yo rele nan lari a, ironikman, krèy la. Sou diskou sa a, genyen Mèt André Michel tou, sektè demokratik e popilè, ki gentan fè kòmantè tou pou l di, bon, anfèt, reyaksyon pòtpawòl sektè demokratik la sou diskou tèt anba Jovenel Moïse la. Jovenel Moïse pa konprann anyen. Mwen t ap tande Jovenel Moïse, mwen wè Jovenel Moïse pa konprann anyen. Jovenel ap pale pawòl chanje konstitisyon ak pawòl eleksyon. Yon prezidan pèp la rejte pa gen otorite moral ak kapasite konvokasyon pou mande moun vin diskite sou koze chanjman konstitisyon. Jovenel Moïse refize konprann li pa gen otorite pou konvoke okenn moun nan peyi a. Pa gen okenn moun ki respekte tèt li ki pral reponn konvokasyon Jovenel Moïse sou zafè konstitisyon. Deba ak diskisyon sou koze chanjman konstitisyon an dwe fèt nan tranzisyon an. Jovenel Moïse ap pale de koze eleksyon, bon, tèt li pati nèt. Tout gwoup politik yo gentan di yo pa nan koze eleksyon ak Jovenel Moïse. Tout gwoup nan sosyete sivil la gentan di konstitisyon pa reyini e kondisyon pa reyini pou gen eleksyon ak Jovenel Moïse sou pouvwa. Se sa k fè yo te refize patisipe nan mete kanpe Konsèy Elektoral la. Yon peyi kote otorite Leta mete ansanm ak chèf gang pou masakre moun nan katye popilè yo pa ka gen eleksyon. Yon peyi kote chèf gang k ap travay pou pouvwa a ap fè manifestasyon gwo midi, se yon peyi ki pa pare pou eleksyon sa a, menm anbasadè fransè a te di l tou. Kondisyon, wi. Nou gen 7 milyon moun k ap vote. Gen 5 milyon ki pa gen kat elektoral. Eleksyon pa ka fèt ak kat elektoral dèmalòg la. Kondisyon politik ak teknik yo pa reyini pou eleksyon fèt nan peyi a. Jovenel Moïse ap pale de 2022, li bliye manda konstitisyonèl li ap fini 7 fevriye 2021. Jovenel Moïse ap pale de koze dyalòg ak opozisyon an, nou pa nan koze dyalòg pou koabitasyon ak Jovenel Moïse. Pa gen okenn dyalòg ki pral fèt pou pwolonje manda Jovenel Moïse ki dwe fini 7 fevriye 2021. Fòk konstitisyon an respekte. Yon sèl diskisyon ki dwe fèt nan peyi a, se pou nou wè kijan pou nou mete kanpe gouvènman tranzisyon an ki dwe enstale nan peyi a pou pita 7 fevriye 2021. Se gouvènman tranzisyon an sa a ki pral genyen pou mennen deba sou koze konstitisyon. Konferans nasyonal la, pwosè Petwo-Karibe a, pwosè masak ki fèt Bèlè, Lasalin, Site Solèy, tout bagay sa yo dwe fèt sou tranzisyon an. Se gouvènman tranzisyon an ki dwe mennen peyi a nan eleksyon. Moman an rive pou kominote entènasyonal la konprann nesesite pou ede peyi a fè yon bòn tranzisyon. Jovenel Moïse pa gen kredibilite ak otorite pou li fè anyen ki serye nan peyi a. Nou dwe rapousuiv mobilizasyon an nan tout peyi a pou fòse Jovenel Moïse kite pouvwa avan 7 fevriye 2021. André Michel, avoka, pòtpawòl sektè demokratik e popilè, ki siyen nòt sila a, e gen anpil lòt reyaksyon. Anpil lòt reyaksyon sou koze diskou prezidan Jovenel Moïse lan ki envite moun nan eleksyon, alòske an reyalite, jan nou sot wè l la la a, alò li di nouvèl konstitisyon, men Jan André di l e jan plizyè diplomat, genyen ki di l sous le couvert de l'anonymat, men genyen ki di l klèman ke avèk gang ki kontwole tout peyi a, kòman ou pral òganize konstitisyon sila? Alò, genyen yon nouvèl, men lejè kanmenm, lejè, men nouvèl bès des prix de l'essence à la pompe, e sektè transpò a, lè sendika toujou pa konprann paske yo di li pa koresponn avèk dola a ki desann 50 pousan, e wi, ki pèdi 50 pousan de sa valè, epi li di pri yo ta do pwopòsyonèlman reponn menm jan an, men kanmenm, on nouvèl bès, kewozèn nan ki pèdi 5 goud sou pri ke l te vann avan, dyezèl la pèdi 10 goud sou pri ke l te vann avan, men pri gazolin nan reste inchangé. Et ceci, c'est en application de loi.